L'ancien sénateur élu de la Grand'Anse, Guy Philippe, a présenté au public le mardi 6 août 2024 un nouveau parti politique qui s'appelle FREN, FREN, la Force révolutionnaire d'entente nationale. Selon le coordonnateur général du FREN, Guy Philippe, ce parti politique va continuer de transmettre l'idée de la révolution à la masse. Philippe nan tèt yon pati politik ki se FREN. FREN an se la Force Révolutionnaire d'Entente Nationale. Se li menm ki kowòdonatè jeneral pati politik sa a. Sa vle di Guy Philippe pa sèlman sou beton an e pou l ap pwone revolisyon, revolisyon, men li kounye a la e ofisyèlman li se kowòdonatè jeneral yon pati politik ki se FREN. Sa vle di kisa bagay la ye, kisa k pral genyen, nou pa konnen. Mwen menm, on sèl bagay, m kapab di ansyen senatè lan, oubyen m te kapab poze l yon kesyon, e si kounye a la, e li prezante piblik la yon nouvo pati politik, èske li santi ke eleksyon an pral sou pye? Li santi ke ap gen eleksyon oubyen pral gen eleksyon? Donk la m gon ti rezèv, paske jan peyi a ye la mesye, fè m konfyans pa ka gen eleksyon ladan l. Ki moun ki se, gen eleksyon, ki moun ki pral vote? Kiyès ki pral vote nan eleksyon ki pral gen la, kiyès? Kote moun sa pral pase pou l al vote? Mesye, n ap fè yon bagay, an nou fè l byen. E di nou tèlman gen pati politik anndan peyi Dayiti, nou genyen twòp. Pati politik yo pa ka rezoud pwoblèm ke nou gen la. Pi gwo pwoblèm peyi Dayiti se pa pati politik, se pa mank de pati politik ke nou genyen. Nou gon pwoblèm ensekirite k ap ravaje nou, se pwoblèm sa nou genyen. Olye nou kreye pati politik, met sou sa a nou gen la, met sou kantite nou gen la, pou ki rezon nou pa met tèt nou ansanm mesye, nou retire peyi a nan sa l ye la. Li t ap pi bèl si avan, m pa gen pwoblèm avèk lide pou yon moun gen yon pati politik, oubyen pou fè pati de yon pati politik, men jan peyi a ye la mesye, nou bezwen moun onèt ki kapab retire peyi a nan ensekirite ke li ye la. Kisa k fè tout moun sa yo te mache dèyè w senatè? Se paske yo wè lakay ou yon moun ki te kapab ede yo retire peyi a nan ensekirite. Men se te yon bagay rapid paske yo pa kapab ankò. Moun yo te about, moun yo, yo pa t kapab viv ankò. E jiskaprezan yo pa kapab. Moun yo pa ka viv nan ensekirite a. Yo nan prizon, yo bezwen soti tèt yo. Yo bezwen viv. Men, senatè, vini avèk yon nouvo pati politik, m mande tèt mwen, nan kisa li pral ede gwoup moun sa yo, popilasyon sa a ki nan prizon lakay yo a, donk kisa l pral itil yo? M pa gen pwoblèm avèk pati politik la, Guy. M redi w sa ankò. M di l, m redi w li ankò, m pa gen pwoblèm pou pati politik la. Mwen menm m gen pwoblèm se nan konjonkti ke nou ye la a. Nan sa nou ye la a, èske yon pati politik, anplis met sou kantite nou gen la, ka pote yon siplis, ka pote yon bagay anplis pou pèp sa a ki pa ka viv, ki pa ka manje, ki pa ka regle anyen, ki fèmen lakay li a? Donk, pwoblèm nou se ensekirite a. Donk, moun sa yo ki te dèyè w la, Guy, yon souf avèk kesyon ensekirite a. Lè moun yo wè ke yo fè yon bon ti bout tan yo pa tande w, epi lè yo gade yo wè yo vini avèk yon pati politik, m mande tèt mwen èske tout moun sa yo te genyen an ap toujou monte abò pati politik sa a, ap toujou swiv ou kòm revolisyonè. Donk, m pa konnen. Yon sèl bagay, m konnen peyi Dayiti, li manke moun. Nou manke moun onèt. Dè ke nou gen moun onèt, n ap gen yon bon peyi. Men nou lwen pou nou gen yon peyi k ap mache tankou tout lòt peyi, paske aktyèlman la, se Viv Ansanm k ap dirije peyi a. Peyi a p ap dirije, mesye Conille vini, li di w li pral pran vil pa vil, kay pa kay, katye pa katye, anyen. Sa vle di ke jiska prezan, nou poko janm jwenn yon dirijan oubyen yon otorite ki di bon, m te panse m te ka bay yon kout men avèk ensekirite ki gen la a, donk lè m gade m wè bagay la vin difisil nan men m, mwen pa kapab, mwen bay vag. Pa ka gen sa. P ap gen sa. Men ap gen kòb k ap antre nan pòch yo. Ap gen kòb k ap gaspiye. E tandiske popilasyon an pa ka viv. Popilasyon an pa ka soti. Nou toujou nan prizon. Bon, kot bagay sa prale? Li lè pou nou sispann pase pèp la nan betiz.